Yeah. Yo, vèvè lokal la. Yo, m reprezante Ayiti, pye palmis, libète pou pèp nwa. M se gran midi pou solèy, m se je lalin pou fè nwa, m se sekrè ki. Yon lòt fwa ankò, n ap salye chè telespektatè ki ap gade TV, DJ Dezòd TV Show, kote ke nou gen 2 guest avè nou aswè a, ki se Bòs Christian epi nou gen PP ansanm avèk nou, ki pote yon bagay pou nou, but nou poko konn de kisa nou pral pale, se pandan nou pral demare a la, bon yo pral ba nou kisa yo pote nan djak. Bon Bòs Christian m ap salye w, yon lòt fwa ankò. Se t on reyèl plezi pou te fè m reprezante devan TV Show, Dezòd TV Show. Nou gon lòt sitwayen ansanm avè n la ki PP, Prosper Charles, alyas Benoît, ebyen nou pral. Charles, you welcome nan DJ Dezòd TV Show, kote ke se ou menm ki pral ba nou enpe detay nan aktivite k ap fèt la, paske se yon bèl mouvman li ye. Mwen menm pèsonèlman, mwen pa moun la non, men mwen renmen aktivite k ap fèt la. Konprann? Paske si nou tout met tèt nou ansanm konsa, nou ka ede yon pakèt moun. Ou konprann sa m vle di w, nou menm nou deja la deja. Ok, non pa m se Pressoir Charles, ti non pa m PP, ti non ankò, Bèl Mwayen, tout moun konnen. Nou menm, nou Homestead la, m nan 13 an nan Homestead la, konnen men bon patnè m, Bòs Christian, depi m antre bò isi a, se avè l mwen ye, Rodrigue, Pascal, estaf nèg sa yo. Konprann? Depi m antre bò isi a, m te jwenn yon òganizasyon ki te ladan. Men òganizasyon an gen 25 an. Men òganizasyon sa, ki rele MODEB la, se Mouvman pou le Développement les Basses. Men, tout sa w wè k ap fèt nan Obas yo, gras a dyaspora ki fè yo. Dyaspora nan zòn lakay nou, men gen Bòs Christian la, yon gwo sipòtè li ye. Li toujou ede nou nan tout domèn sa k ap fèt pou zòn lakay. Epi n gen pèp Homestead la la ki sipòte n anpil, paske gen anpil bèl travay k ap fèt nan Obas. Nou achte 2 gwoup elektwojèn, nou mete kouran, anpoul, fil, tout bagay, tout se dyaspora. Nou poko janm jwenn yon èd leta. Se pou le moman kounye a nou vin gen majistra, majistra apèn pran 1 an, nou poko konnen sa l pral bay, ou konprann. Men se konsa pèp Louisiana kanpe menm jan avè nou. Orlando, Palm Bay, Zòdya, menm bagay. Jan w wè n ap fè reyinyon bò isi an, se konsa Zòdya fè l, Orlando fè l, Palm Bay fè l, Louisiana fè l, pou n met tèt nou ansanm. Si tout pèp nan tout zòn Ayiti te kenbe konsa jan moun Obas fè l la, gen moun Kaymit ki fè l konsa, Lagonav, gen Boukan tout fè l tou, òganizasyon, ok, si tout peyi fè l konsa, peyi yo t ap avanse. Nou pa ka gade sou leta sèlman, fò nou met tèt nou ansanm pou n ede peyi nou, paske se ladan l nou sòti, e ladan l lonbrik nou antere, nou p ap ka kite l pou n pa ede zòn lakay nou. Ok. Bon, sa vle di, jan w di an la, se yon òganizasyon ki mete tèt ansanm e pou nou konstwi anba, pa vre? Wi. That's good, that's good. Paske, jan w di an, m ap follow sa w di an, paske lè w ap gade ou gen yon zòn vrèman ou sòti ladan l ki depi piti, ou konprann sa m vle di w, moun yo pa tèlman manke evolye, ou menm ki vin nan yon lòt peyi ki vin chache, si nou tout ki vin isi nou te vize konsa pou lòt moun ki anba yo, pou nou kanpe avè yo, pou nou ede yo, m panse Ayiti t ap gen yon chanjman ladan l. Ou konprann sa m vle di w? Se paske nou menm gon bagay ki rele moun nan rayi w poutèt sa, moun nan rayi w poutèt sa. But, an menm tan tou, lè w jwenn 10 moun ki vle mete tèt yo ansanm pou yo kanpe, pou yo sipòte, se yon bèl jès li ye. Ou konprann sa m vle di w la, Bòs Christian? Se yon bèl jès li ye. Paske lè w gade Obas, si w jwenn moun Obas ki mete tèt ansanm konsa, ou jwenn moun lòt zòn, tout lòt zòn ki mete tèt yo konsa, sa vle di, n ap vin rive nan yon moman, ti pa ti pa ann Ayiti ap vin gen, ap avanse, ap vin gen yon bèl Ayiti. Ou konprann sa m vle di w? San Leta pa bezwen ede nou, san Leta pa bezwen ba nou èd, nou menm ki nan dyaspora a, si nou mete tèt nou konsa, nou kontinye konsa, Ayiti ap gen yon chanjman ladan l. Sa bèl. Bon, m pa konnen, Bòs Christian, si w gen yon bagay w ap di de pwojè a. Bon, mwen m ap avanse nan sa bèl mwayen Prespa sot pale yo la, epi se toujou menm sou komite Lèbas, komite komin Gran Boukan Lèbas, Se sou li m pral pale, m pral pale la, m pral fè yon ti dyalòg. Ok, ok. Paske m ta bezwen ke tout moun ki ap tande la, ni an Ayiti, ki sou modem, ki sou kalib, m pa konnen, mwen m pa sou rezo, ki sou rezo, k ap tande, k ap wè nan kote yo wè l la, e sa k ap pase la. Bagay granmoun lontan yo, lè sa, li fon lè pou l fini. Paske se jèn nou ye, n ap leve, nou p ap kite okenn rankin pou timoun yo, ay boukan ou bas, de bas, e diskisyon sa, divizyon sa sipoze fini. E yon bagay pa ka pase, ka gen nenpòt moun ki fè yon erè. Ann met tèt nou ansanm, ann jere zòn yo, se yon sèl komin nou ye. Gran Boukan Lèbas, lè w di Gran Boukan Lèbas, ou di Boukan Lèbas, epi se yon sèl fanmi nou ye. Gran Jan Zetwa, yon sèl fanmi. Moun ki Boukan, se menm fanmi Lèbas la. Moun ki Lèbas la, se menm fanmi an wi. Bon, bagay sa yo, li sipoze fini. Bagay sa pa sipoze nan repete ankò. E zòn nou li ye, mwen m ta kontan zòn nou bèl, ann fè zòn nou bèl. N a yon bèl ti wout, menm lè se motosiklèt sot lakay nou, sot Boukan Lèbas pase Zetwa antre Granzans e Breya pou nou ap vire, pou nou ka fè, nou gon bèl plaj lakay nou. Si ou ta ka gade plaj ki kote yo rele Granzans lan, se youn nan pi bèl plaj ki nan peyi Dayiti. Si gen youn ki avan l, pa gen de. E nou gen Anse Blanche, Kaymit, ki tou pre nan tou. Granzans lan, e premye li, number one li ye. M ta vle tout moun yo, ann met tèt nou ansanm, kèlkeswa yon moun. Ou sot nan zòn nan, menm lè pa t anndan Lèbas ou te sòti, ou te fèt, depi ou te sot nan komin nan, anviwònman an, nou gen de komin ki ansanm, nou gen yon sèl depite ki komin Baradè, e komin Gran Boukan, awondisman de Baradè, wi, nou ba l komin, avèk Gran Boukan, se yon depite pou de kote a, paske komin Gran Boukan pa tèlman devlope tèlman, li poko ka gen yon depite pou kont li, ki vle di nou gen yon depite pou de komin yo. Tout moun ki sot nan anviwònman an ta sipoze met tèt nou ansanm nan aktivite Lèbas ap fè a, mwen reyèlman apresye sa. Mwen m se moun Lèbas mwen ye, depi w pale de Gran Boukan Lèbas. E la m sòti. M pa byen konnen e Lèbas m te fèt. Ann met tèt nou ansanm nou tout, ann pote kole sa nou ka fè pou n jere Lèbas, pou n jere tout zòn anviwònman yo, ann kite vye kòlè, vye bagay de kote pou n fè yon bagay ki pi bon. Sa vle di, bon, m gen yon kesyon anlè, èske se pou Charles li ye, ou fèt Obas menm oubyen ou vin al rete Obas oubyen ki? Obas mwen fèt menm, mwen natif natal. Natif natal mwen, mwen leve Pòtoprens. Ou konprann? Ayè m fè primè m Obas, segondè m Pòtoprens. Ok. Mwen m vini a sa Bòs Chris di an. Obas, Boukan, se nou menm pèp la, gen dyaspora isi tou, m ta kontan nou tout ta fè yon reyinyon lè n desann anba pou n fè yon reyinyon avèk pèp la. Men prèske ti jèn nou konsa, pran de twa granmoun konseye epi pou n fè moun yo met akò ansanm pase an divizyon pap mennen nou ankenn kote ou konprann pase m ta renmen Obas Boukan se yon sèl li ye ok sa k te pase deja li fin pase ok fò majistra di li menm li pa gen ankenn pwoblèm pou l al Boukan sa pou yo sa l bezwen yo mete Boukan fòk gen yon fòk yo mete polis nan komisarya pase yon premye atak pase deja l pa vle yon dezyèm atak pase men nou menm dyaspora si n pa vle fè reyinyon an Boukan oubyen Obas, nou ka al fè l Kawòch oubyen Granzans. Nou fon antann nou epi pou tout bagay fini, pou n kapab avanse. Pase diviz p ap mennen nou ankenn kote. Paske nou tout se frè a sè nou ye. Nou sipoze fè l konsa. Ou konprann? Ok, ok. Sa vle di, jan w pale a la, li vin sanse divize de zòn, de tèl kote a tèl kote. De katye a katye. De katye a katye, kote ke li pa bon pou seksyon a seksyon. Seksyon a seksyon nan komin nan avèk dezyèm seksyon. Dezyèm seksyon. Sa vle di premye seksyon se Boukan, dezyèm seksyon se Oba. Sa vle di se Boukan k chèf li a. Ok, ok. Nou menm nou se katye. Enben bon, mwen menm, sa m ka ba nou kòm konsèy, se nou menm ki pou mete tèt nou ansanm pou nou kontinye travay k ap fèt la pou l pa kanpe nan wout. Paske nou gen ti jèn k ap leve dèyè a, ki ta renmen wè lòt bò a gen yon lòt imaj pou yo. Ou konprann sa m vle di w? Men si se pa depi kounya pou nou kanpe divizyon an, pou nou mete tèt nou ansanm, nou p ap fè wonn pòt. N ap kòmanse, epi n ap kanpe nan wout. Ou konprann sa m vle di w? Sa vle di, òganizasyon sa ki pran yon inisyativ pou li mete men nan pat lan pou yo ede anba a, se yon bèl travay. Si yon pakèt Ayisyen te panse konsa pou yo ede zòn lakay yo, m panse an Ayiti t ap gen yon chanjman. Ou konprann sa m vle di w? Se paske pa gen yon tèt ansanm, nou tout len rayi lòt epi nou divize, ou konprann, yon pakèt divizyon, kote ke li pa bon pou nou, e lè w ap fè divizyon an, se ou p ap janm avanse, ou p ap fè yon efò vrèman. Ou konprann sa m vle di w? Sa vle di, Bòs Christian, m pa konnen kòm se ou menm kòm yon pèsonaj zòn nan, si se ou menm ki ka pran yon desizyon pou desann al pale ansanm avèk moun yo, fon tèt ansanm, sa se travay ou li ye paske ou se yon pèsonaj nan zòn nan. Bon, pandan jodi madi a la 30 me, se reyinyon e dè bas nan Homestead, epi lòt moun, dè bas ki Louisiana yo gon reyinyon tou. Prèske sa vle di, chak nou gen de kan, chak ki toujou fè reyinyon prèske nan menm lè. Nan menm lè. Lè madi, men pa menm jou. E pa menm jou. Ok. Èske òganizasyon sa, se toujou yon sèl òganizasyon oubyen sa se yon lòt gwoup moun ki antre nan aktivite a? Yon sèl òganizasyon li ye. Lè nou pran Lèbas, komin Gran Boukan Lèbas, se yon sèl la nou ye. Li pa gen divizyon ladan. Mwen menm, m a inivèsèl. M a tout kote, nan zòn yo, m al kay moun. Pa gen pwoblèm. M ka pale ak tout moun, m konn kòman pou mete lapè, m konn kòman pou jere yon sitiyasyon. M konn kòman. Si m rele Boukan kounye a la, m rele, m fè yon apèl telefòn, samdi a tout moun ap tande m, tout moun poze. Nenpòt sa k gen, m fè yon apèl telefòn, m pa bezwen Ayiti, tout moun ap tande m. M gen kontwòl Gran Boukan. M ta vle, m bezwen tankou jan Pepe di, e Bèl Mwayen di pou eswa nou pou desann epi pou nou chita avèk yon seri de granmoun, menm lè n pa ta vle fè reyinyon Lèbas oubyen Boukan, nou ka fè Grandans antre Zetwa Obriya epi nou pran anpil granmoun, jèn, nou chita, nou pale epi pou bagay sa yo fini. Paske pa p mennen nou okenn kote, okenn kote, nou bezwen lapè, nou bezwen lè gen fèt Gran Boukan de nwit, Lèbas la, lè fèt Lèbas, Gran Boukan de nwit la, nou tout komin nan nou fè bagay nou, nou pa chache divizyon, nou bezwen lapè, moman rive a, nou bezwen la pou n fè timoun nou yo k ap vini an, gon lòt direksyon, nou pa bezwen mete yo pou yo nan menm vye direksyon kote ansyen granmoun yo te ye a. Bon, e se kilè e fèt e anba a menm? Fèt Obas la, li fete 10 out. Men depi le premye out kòmanse gen anbyans. Men chanpyona kòmanse vè zòn 29 jiyè pou l fini 10 out. Sa vle di jan fèt la ye a, l ap pwolonje jiska 13. Jiska 13, ok, ok. Sa vle di lè fèt lan gen aktivite anba? Anpil aktivite, gen kous bwawon, kous bot, kous chaloup, kous naje, natasyon, gen konkou manje, gen chanpyona, gen tout kalte aktivite, teyat, epi gen anpil dyaspora. Se yon fèt nou konn ap rale nenpòt 200, 300 dyaspora al anba, konn gen 150 tou, konn gen plizyè bagay dyaspora soti toupatou vin patisipe nan fèt la. E lè w tande fèt sa, gen ti sourit, ou jwenn depite, senatè toutan nan anbyans nèt. Minis, tout kalte moun ou jwenn. Ou konprann, moun soti Okap, Okay, Boukan, Jeremi, Pestel, Dichiti, toupatou. Wi, gen kous teyat, gen tout kalte anbyans. Apre sa gen moun ki vin danse toutouni epi ou peye 20, 30 dola ou antre w al gade moun k ap danse toutouni tou. Apre sa joune, Wi, gen 2 kalte joune, gen youn ki fèt nan pi gran plaj ki gen zòn anba, Granzans, apre nou gen Toutouni Beach, nou fè yon dezyèm joune. A vle di ou peye 10 dola oubyen 15 dola, si w vle al nan pi gran joune a, ou peye 50 dola epi w jwenn manje, ou enjoy ou, A vle di nou toujou gen, nou toujou gen tout aktivite nèt, djaz, ya, gwo aktivite. Bon, jan nou ap tande, n ap swiv sou DJ Lezòt TV Show, Kote ke nou te gen Bòs Christian ansanm avèk nou, avèk Charles ki avèk nou, ki ap pale de OBAS, e òganizasyon an kanpe kif kif la. Kòm jodi an yo gen reyinyon, òganizasyon an kanpe kif kif pou yo mete men pou yo kanpe OBAS, pou OBAS ka gen yon figi. Lè yon dyaspora desann OBAS pou l ka wè se yon kote li ale. Bòs Christian, m pa konnen si w ap gen yon mesaj w ap lanse e kisa w ta vle di moun. Dènye mo m gen, e mesaj m gen, dènye mo m gen, e reyinyon an pral kòmanse, moun yo deja reyini. Nou gen madam prezidant lan Yanick e François, e nou ta bezwen rele la pou di w de mo pou tout MODEP, pou yo wè prezidant lan k ap di w de mo epi pou n ka fini. Pou n ka fini emisyon. Bon, jan n ap gade la, n ap swiv sou DJ Legend TV Show. E avèk la, reyinyon an pral kòmanse, jan nou tande a. Òganizasyon an, n ap rele prezidan pou si li ta vle lanse yon mesaj e pou moun Obas yo ka swiv e sa k ap fèt la la. Yannick vin non 2 minit pou bay. Nou gen prezidan e òganizasyon an ki pral parèt la, ki pral di yon, ki pral voye yon ti mesaj pou moun Obas yo pou fè konnen, pou l fè nou konnen jan l ap travay di pou nou nan peyi kote l ye a la, pou fè Obas gen yon figi. M ap salye w madam, se DJ Dezòd. Oh, se Yannick François, prezidan komite MODEP nan Homestead. You welcome nan DJ Dezòd TV Show. Yes. Mwen salye tout moun ki ap gade nou la sou TV a e m salye tout oditè ki bò kote m yo. Mwen di nou bonswa. Non pa mwen se Yanick François. Mwen vin la, mwen byen kontan mwen vin la aprè midi an pou m la ansanm avè nou epi pou n pataje ide nou ansanm kòman ke mwen menm m ap fokis pou m travay pou depatman Nip lan nan dezyèm seksyon ki se Premye seksyon nou se Boukan, dezyèm seksyon nou se Obas. N ap travay vè lavan pou n fè peyi a vanse. Bon, jan nou t ap tande la, se prezidan òganizasyon an ki voye mesaj sa pou nou. So, m pa konnen si li menm e pèsonèlman li gen yon mesaj li vle lanse bay tout moun ki Louisiana e ki Obas, whatever kote w ye a, depi se moun Obas ou ye, si l gen yon mesaj l ap voye ba nou pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou swiv sa l ap fè a, pou nou follow step li, sa l ap fè a pou nou kontinye l, menm si l pa ta la on jou, pou nou mete men ansanm, mete tèt nou ansanm, len pase pran lòt, pou nou kanpe Obas, pou nou bay Obas yon lòt figi, yon lòt vizaj. Bon, ok. Mwen kontan ankò yon dezyèm fwa. Paske mwen la, objektif mwen se pou m travay pou lè devlopman pou zòn bò lakay mwen. Paske mwen renmen kote ki gen bon bagay, kote k ap fè pwòpte e kote k ap pataje ide ansanm. Tout pèp Grand Boukan, premye seksyon, e pèp Obas yo, anviwon tout zòn yo, mwen salye nou, mwen di nou an nou mete tèt nou ansanm pou nou fè peyi nou byen bèl, epi n ap mete tèt nou ansanm pou nou travay, pou nou fè yon sèl men, yon sèl fòs, men dan la men pou nou ka konn sa n ap fè. Paske nou konnen yon sèl dwèt pa manje kalalou. Si nou kole tèt nou ansanm, n ap fè anpil bagay. Nou pa bezwen tann se gouvènman pou vin fè pou nou. Lè yo vini an sa yo ba nou an n ap pran l. Men nou menm nou vle kolabore nou ansanm avèk tout pèp la nèt. Bon, jan nou tande a la sou DJ Dezòd TV Show, sa se prezidan òganizasyon ki voye mesaj sa pou nou. Mesye Christian, m pa konnen èske ou gen yon ti dyalòg w ap fè ansanm avèk prezidan an oubyen si w gen yon mesaj w ap voye bay moun yo. Bon, mesaj m ap voye, sa m ta di, m ap di prezidant lan, bon travay, Kenbe konsa, epi pou reyinyon an, chak 2 madi epi pou nou toujou motive pou nou reyini ansanm pou nou kapab jere zòn nan epi sa k genyen an, granmoun di bay piti pa di chich, nenpòt sa w genyen pote kole epi pou n jere zòn nou an, nou p ap tèlman ret gade sou leta pase lè n gen goud la n a di leta nou gen yon goud se l ka ban n. 2 goud, a met 2 goud sou li epi pou n avanse vè lavan. Se mesaj sa a m ap di tout komite MODEP la, ni Ayiti, Louisiana, panse avèk sa nan DJ Dezòd TV Show pandan ke nou fè ti bout short sa entèvyou sa a, epi pou nou panse ak sa epi pou nou jere bagay yon lòt fason, pou nou motive, pou nou met tèt nou ansanm, pa gen hang, kite bagay ki rele WhatsApp la. Facebook la, n ap defann yon sèl bagay. Nou pa ka gen divizyon ladan. Yon sèl peyi n ap defann zòn nou paske gen divizyon pou yon lòt ap di lòt bò isi, lòt bò, lòt bò. Please, silvouplè jere bagay sa antre nou menm kite bagay sa. Pa jere bagay sa ankò ann jere, ann wè ako bas lè bas komin nan. Bon, jan nou t ap swiv lan la, e n ap di pou tout moun ki t ap swiv emisyon sa aswè an la, n ap di yon mèsi, yon gwo kout chapo pou tout moun ki ap swiv sa ki sot fèt lan la. An nou tande mesaj yo lanse ba nou yo paske yo menm yo la avan nou, yo gen laj pase nou, se yo menm ki konnen kisa ki bon. An nou tande mesaj yo voye ba nou an la, mete l nan tèt nou, an nou panse pou demen si Dye vle ka pi bèl. Se te lan DJ Dezòd TV Show. Se te yon reyèl plezi. DJ Dezòd. Enben ok bòs. Se yon plezi. Yeah. Yo, vèvè lokal la. Yo, m reprezante Ayiti, pye palmis, libète pou pèp nwa. M se gran midi pou solèy, m se je lalin pou fè nwa. M se sekrè ki kache nan lwa yo, fòs ki kache nan bwa yo. Pòt pawòl tout espri ginen, chak lè m pale n ap ka tande vwa yo. M se pitit Afrika, e tè a s on tè beni. M se fèy tretman gwo midi, m asire tè a s on tè geri. Mwen pote kap pou Sen Jòj, limyè pou Zeklè, kwa pou Sen Pòl, antèn pou Sen Klè, flè pou Sen Jozèf, èd pou Filomèn, pè pou Sen Jak, kle pòt pou Sen Pyè. Se vwa pèp sa k bliye wout li. Rele m lidè a, m ap plede wete.